m pa fè sanblan, m fyè m son nèg, e m pa kè di l. S kenbe kaka ant bouki sa yo son abitid. Pi enpòtan ke yon tès dyaman. Bitch sa m ap di w la son testaman. Real lifestyle, si m ap fè lwen, pou pi piti m gen yon fanfa. Aprann sa si yon kaptenn mete yo mete bato l sou dlo. Ti anbago pa ka fè l fè nofraj. Nan aprantisaj gangster pa m nan lafòs e kal. Tankou yon swa menm, toujou sou lè nè, chak moun mwen fize m jwenn yon bon kout salè. Mwen kriminèl tankou Boukman, ka rache tout sa k sanble ti kochon. Menm lè advèsè a panse lawoyo e chak boutèy kola fò l gen ti bouchon. Mwen se de mo a tout grif, grif, pa vle pèsonn a panse m ti moun son. Sonje m te pale nou m te si n pa apwoche. E se nan gè sa n konn bat men n pa kouche. Hey, hey, pa bouje, paske gen dife moun nan boule. Ok fanmiy mwen yo kòman nou ye byenvini sou chanèl paw la Mister Elvizy. Kote jodi a nou pral pale w de 2 plòg ta sanble yon fanm brize kè misye epi tou nou pral pale w de Bourik de latalay ki reyalize yon gwo rèv nan karyè l. Avan menm ke n kòmanse videyo sa nap remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl lan, ki toujou like videyo nou yo e k toujou pataje. Kounya fòm di n tou nou ka swiv Mister Elvizy sou Facebook, Instagram ak TikTok. Nap kite lyen yo nan deskripsyon videyo a pou fanmi nou yo. Marco, I say baby lover, hit me and make the difference. To be honest with you, my killer don't need a payment. It's like right for me free. I like to dress up with Givenchy. Bitch, you ain't shit. I'm the hottest rapper in the city. M ap pwopoze yon success like we can body nenpòt òkès sa m ka ba li senfoni. You just screaming gang, but you ain't gang pou mwen too easy. Real street nigga. Fò pran son, koz cash mwen spend nan ka peye pansyon. Never forget what I'm started, yeah, I'm back at it, bitch, I don't see back at it. Met vwa m sou beat sa son bif li ye. Lè m ap fè l pou tout bon, ou nan GTA. Menm jan avè m, menm jan avè w, nou tout konnen Deplòg gen yon albòm k ap prepare la. Se sa k fè, lè fanmi Mister Busy yo mande, se pa w pa tande Deplòg. Nou toujou di yo pasyante, paske gen bagay k ap vini. Brèf, se pa de sa n vin pale. Jan n di l nan tit la, nou vin pale w de Deplòg, ta sanble yon fanm brize kè l. Sa k fè n di sa, se paske misye konfese sa sou yonn nan mizik k ap sou albòm nan. Nan mizik sa a, nou wè Deplòg sou yon lòt fòm. Sa a, se pa yon bagay atis la konn fè avan. Kote Deplòg ap pale de santiman l, jan kè l brize pandan l te gentan damou. Baby di m ke si se mwen w vle Ki sove Tanpri pa vin fè m fè kòve Lanmou m te gentan transfòme M te prè pou m te fè tout sa w vle Tan nou amoni m akòde An mil mòso pati kè m kraze Shawty ou mete mwen ase oh. M pa vle prete atansyon lè ou t ap pale Konbyen patnè m ki pral blaze m Lè yo vin konn nan kisa m ye Ou fè m ap pote dlo nan yon panye Adje oh, gen moun ki panse se mwen k ap mache oh. Èske n byen tande sa Deplòg di yo? Kote l fè konnen fanm nan pran kè l li brize l an mil mòso. Pandan li menm li potko pare pou sa. Se sa k fè Joe Baller, yon atis Deplòg kolabore avè l plizyè fwa, te mande l sa. Kiyès ki brize kè tòg la? Deplòg li menm, li te tèlman timid, li pa t vle reponn. Li te di misye yo, s on fason pou l poze, pou l sispann poze kesyon. Mwen menm sa m wè, se atis nèg la ye, gen dwa se pa pwòp istwa l, petèt li jis mete l nan pozisyon yon moun konsa. Di m kisa n panse de news sa nan espas kòmantè lan. Pou di tèt ou ap fè drill menm. Yo, m tande yon pakèt atis frè m. M tande Favio. Favio. M tande Pop Smoke. Men nèg kòmsi m renmen anpil, misye rele J-Bag. Misye se yon Afriken. Yon Afriken. Misye rèd nan drill anpil. Alèz. Bon, pandan w di Favio, w di Pop Smoke, an n tou rantre nan drill la ke w ladan l lan la. Anpil moun estime ke ou gon sòt de kopyaj w ap fè de Pop Smoke, kòmsi w trè sanble Pop Smoke, ou trè Pop Smoke nan rap. La vre monchè, bon m pi fò, m pi fò ke Pop Smoke wi menn. E pa di moun k ap di w trè Pop Smoke yo, w ap imite Pop Smoke, e pa sa. Non, Pop Smoke se yon atis, yon bèl atis misye ye, misye rèd. Men e pa Pop Smoke. Men e J-Bad, nigga sa rèd anpil, misye se yon crazy black menm jan avè m, ou konprann. Epi misye se yon blood tou, epi alèz, alèz, alèz. Dènyèman, m te fè n konnen J-Bad konfime ke l ap sou EP Bourik de Latalay la. EP sa ap soti 27 janvye, pou fèt Bourik de Latalay la. Ebyen, nouvèl ki vin jwenn nou la, tout bagay sanse fini. Paske J-Bad li menm, li fin mete vwa pa l la. Pa bliye di m menm jan avè m èske w ap tann mizik sa. La nou rive nan fen videyo a. Pa bliye abone a chanèl lan. Like videyo nou yo, kòmante. Di sa w panse. Paske sa enpòtan pou nou anpil. Pataje pou kontinye sipòte. N ap kwaze ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw! Yo vle wè n kouche sou do, y ap blo nou. Yo la ap minimize n, pale sou do nou. Inyore sa n vo, ni sèvo nou. Men ale di yo kounya n gon lòt pri. Wi n ap kite yo, kite yo pale. Apre tout sanblan kite yo di, kite yo babye. Yo panse n pa t ap fon pa, bon n ap fè kòve. Malgre tout vye swè pou sa yo fè n yo pa vle wè. Di yo kounya n ap mennen on lòt vi. Wi n ap mennen on lòt vi. Ya ya. Di yo kounya n ap mennen on lòt vi. Wi n ap mennen on lòt vi. Ya ya.